Medam, mesye, bonsoir. Pa ezite pou ba nou like epi abòne avèk chanèl nou an si toutfwa ke videyo nou yo ta fè w plezi e aktive notifikasyon an pou pa rate okenn nan pwochèn videyo nou yo. Anpil fwa nou konn wè ke moun ap toujou di nou lè w fè yon rechèch sou entènèt la kòman ou kapab pirate yon WhatsApp, yon moun, fanmi, zanmi, mennaj, pitit ou. Enben, anpil moun fè videyo sou sa, men souvan konn gen manti ladan yo. Enben, nan videyo sa, medam, mesye, nou pote pou ou kèk ti atis ki kapab pèmèt ke ou pirate WhatsApp sa nòmalman. Enben, se pi gwo sekrè n ap mande w gade videyo a jiska lafen pou w kapab konn kòman pou w fè l. Enben, sa pa gen manti ladan l, si toutfwa ke l gen manti ladan l, ou pa menm bezwen abòne ni like videyo a. E si w ta reyalize ke videyo an l ap fè w plezi, n ap mande w pou w abòne epi like li, pataje l silvouplè. N ap kòmanse. Medam, mesye, pou n fè pirataj sa, ou pral bezwen swa yon òdinatè de biwo, sa yo rele desktop lan, oubyen yon laptop, oubyen ou kapab bezwen yon tablèt kèlkonk, yon Android tou 2020, 2021 ki gen jenerasyon 5G a pral pèmèt ke w fè l pi fasil. Kòm tout moun posede yon telefòn Android, ebyen n ap fè l avèk Android. Menm sa w pral wè m fè sou òdinatè pa m nan, se menm li menm w ap gen pou fè sou telefòn entelijans k ap nan men w lan, swa tablèt oubyen yon laptop. Ebyen, premye bagay, m pral ouvri kamera pou n wè sa m pral fè an. Mwen ouvri kamera m nan, m prale nan navigatè. M ap fè doub klik sou navigatè a, epi l ap ouvri. M prale nan ba de rechèch lan, m ap ekri WhatsApp. Se WhatsApp. Li tou moute, m ap pran WhatsApp download. Lè m klike sou WhatsApp download, epi l pral di m bache WhatsApp, kòm etan done pa m nan li an pòtigè. Ebyen, si toutfwa ke pa w la an franse, l ap di w telechaje. Donk, nou prale, si l an espanyòl tou, l ap di w descargar. N ap tounen. Kòm mwen m deja gen l sou òdinatè pa m nan enstale, m p ap bezwen telechaje l ankò. Men si w ap enstale l ou menm, just klike, fè yon klik sou li, epi l ap telechaje. N ap tounen. Epi m prale nan WhatsApp, m ap ouvri l sou navigatè pa m nan. M fè doub klik sou li. L ap ouvri sou navigatè m nan. Ebyen, medam, mesye, n ap fè yon ti tounen pou nou moutre w kisa n pral fè a. M ap back li. Epi m prale nan WhatsApp ki sou telefòn ki nan men w lan. Ou prale, mwen menm m gen yon WhatsApp ki rele WhatsApp FM. M ap klike sou li. N ap tann li ouvri. Epi lè l fin ouvri, m prale nan 3 ti pwen anlè a. M ap klike sou li. Epi m prale nan WhatsApp Web. M ap klike sou WhatsApp Web, yo pral di m connecter un appareil. M ap klike sou li, epi yo mande m anprent mwen, etan done ke telefòn mwen se telefòn dènye jenerasyon, m ap klike sou li, men pa w la si l pa gen verouyaj sa, l p ap menm mande w anprent lan. W ap klike sou OK. Sa k fè yo mande m anprent lan kòm kòd de sekirite, se paske yo gentan wè se yon travay pirataj li ye. Pou yo wè èske se ou menm k ap fè l. Ann ale, m prale, m ap avanse, n ap wè ti ankadreman an, m nèk klike sou li, epi aparèy la gentan pran. Epi n ap wè nan telefòn ou an, l make Windows aktif. Ebyen, m pral tounen pou m moutre nou kòman l gentan ye sou òdinatè pa m nan. M ap ouvri kamera pou n ka wè, e n ap wè, menm sa k te sou telefòn mwen an, n ap wè se li ki afiche sou òdinatè lan. Nenpòt sa w ta vle fè, m ap klike sou li. Ou kapab reponn pou moun nan, ou ka fè tout bagay nèt sou laptop ou an. Epi m pral tounen pou m moutre nou se menm bagay lan tou ki afiche sou telefòn mwen an. Menm ke moun nan ta gen WhatsApp lan. Alò se pa sa, m ap tounen, se de WhatsApp. M ap tounen FM WhatsApp. W ap wè ke gen, yo di w Windows aktif, epi m ap tounen. W ap wè ke m toujou genyen menm navigatè lan. Pou m ale pi dwat avè nou, m ap just klike anndan sa, epi m ap itilize kamera pou m moutre nou ke se menm bagay lan. Ann ale, m ap fè yon ti ouvri pou nou wè ke sa pa gen manti ladan l. Men ni, nenpòt kote moun nan fè avèk telefòn ki nan men l nan, ebyen w ap ka gen kontwòl li, tout mesaj li resevwa yo, w ap resevwa l. M pral voye yon mesaj pou wè sou nimewo telefòn mwen an, epi w ap wè ke m ap jwenn ni k ap moute sou machin nan. M prale, m ap voye yon oi pou m ka pran dezyèm nimewo a, epi m pral bak yon mesaj sou li, epi pou m kapab fè travay lan. Alò, m gen WhatsApp ki fèmen, m pral eseye ouvri l pou m kapab jwenn mesaj lan. Byen, n ap wè jan m voye mesaj lan ale la. Ebyen, si toutfwa ke se nenpòt lòt moun te voye mesaj lan bay, ebyen sa se kòmsi se telefòn moun nan ki pirate a. Lè l fin voye mesaj lan ale, lè moun nan reponn li, mesaj lan l ap afiche sou telefòn pa moun nan e l ap afiche sou pa w la tou. W ap wè mesaj lan l afiche sou telefòn pa m nan e m pral montre w kòman l afiche sou òdinatè lan tou. Nou ka wè ke menm sa m te voye ale a, n ap wè menm mesaj lan li afiche. Ebyen medam mesye, sa pa gen manti ladan l. Donk si w te renmen videyo a, ban nou yon like, abòne avèk chanèl nou an pou w kapab jwenn yon pwochèn videyo. Mèsi, a la pwochèn.